Vwala, se sa ki gen pou wè avèk enfo nou gen pou jodi a, kote Ayiti siyen yon nòt voye bay Iran ak Izrayèl. Etazini li fè konnen piga yon ti moso bonm ta tonbe sou tèritwa li a, si toutfwa sa ta rive, l ap oblije lage BSAP nan dèyè yo. Rete yo. Ann ale touswit nan dezyèm pwen nou gen k ap domine aktyalite a, kote anpil moun ap kritike fason yo wè maryaj ap fèt jounen jodi a. Lontan pou yon maryaj te fèt, nou te oblije al tcheke sou tonton, matant avèk vwazinaj pou yo konnen si maryaj la te kapab fèt. Ebyen jounen jodi a se pa konsa. Se renèk fè foto moun nan, depoze l sou entènèt la, depi rive 1000 like, ebyen konnen moun sa yo ka marye. Si toutfwa yo te gentan marye, yo fon foto a de yo lage sou entènèt la, foto a pa rive a 1000 like, konnen yo deja divòse. Wi, se sa! Ann ale touswit nan twazyèm pwen nou gen k ap domine aktyalite a epi pou nou mete yon fen avèk sa ki gen pou wè avèk jounal nou an. Nan anpil peyi, pri manje yo ap monte, men gen kèk moun ki deja gen eksperyans. Se sa k fè ou ka rive kay yon moun jodi a, ou jwenn li kwit diri avèk sòs pwa, demen si Dye vle li ba w diri kole, apre demen li ba w diri blanch. Men lè w tande pale de diri kole a, diri kole a se yon diri ki gen 4 grenn pwa ladan l. Pou m byen di w, yon mamit diri gen 4 grenn pwa. Se sa k fè, kay yon moun ka gen 8 moun, epi se yon sèl moun ki jwenn 4 grenn pwa sa ki te nan diri a. Diskisyon ka pete. Vwala! Men kijan bagay yo ye. Ou wè sitiyasyon an. Mesye dam, se te jounal la, pa pran sa twò serye a ki te anndan lakay ou. Pa bliye pafwa nouvèl yo chokan, yo menm fè nou enkyè. Men ri se sèl bagay ki kapab ede nou viv pi lontan. Si nou pa kwaze demen si Dye ve, se pa paske mond lan fini, men se paske entènèt la koupe. Pa bliye kòmante, pataje, like, epi abòne sou Fofo. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Babay, a la pwochèn. Pote nou byen.